Mwen tout kalite la. Piske m fè 16 an, gon mason te bezwen tiye mwen. 16 an mason an, depi 2004 jiskaske m pran levanjil. Se sa k fè m di w m pa janm fè, m pa janm ka dòmi nan nwit. Mason lòt, tande wi, on lòt mason parèy li te bezwen touye. Se Venerab ki te mete tèt mò, ki te fè seremoni tèt mò. Ou tande sa? Venerab ki te avan l te vin venerab la, ki te bezwen touye l. Sa yo pa fòseman on mason regilye bezwen tout pwanya sa yo. Piske mwen m fè 16 an de lit, de konba avèk mason ki te mete tèt mò anba otèl sèman an, epi ki mete tout moun nan fènwa, nan tenèb, paske se li k ap dirije, pa gen pyès moun ki ka di anyen apre li. Mason an fè, pandan l ap dirije, prensip la di se 3 zan l ka fè, o plis, antanke venerab. Lè l la rive, pa gen moun ki ka retire kle a nan men l. Li tèlman gen pouvwa. Pa gen moun ki ka fè l bay kle a. On venerab vini apre l, li fè atanta pou l chanje kle a sèlman, enben l di met gason sou ou, ebyen venerab la kouri kite loj la. Akoz tèt mò a tèlman fò, eksetera. Sa yo se istwa lè m kòmanse temwaye. Yes, yes. Sa yo se. Sware sa se sware entwodiksyon an, kote ke n ap montre w M te. Bagay li te konn ap sèvi avèk yo. M te oblije gen tout epe sa yo. Sa a kanpe, se paske leswa, pou m fè yon ti dòmi, gen de lè dòmi nan je m, m pa vle ale non, al sou kabann non. Tèlman fristre, tèlman pa ka sipòte. Paske depi m met tèt mwen se nan yon batay m ye, m pa vle al dòmi. Lè m al dòmi, gen de lè, se sa k fè m vin, m tèlman fè maji a, k fè m vin granmoun pa fòs. M sonje lè m fèk vin isi, yon lè, m rankontre yon jenòm, epi nou t ap aprann anglè ansanm. Epi l di, gad misye, sa k pase w? Gade misye fin granmoun. Epi vre, m fin granmoun yon ti tan. Paske vi m, se kòmsi m fikse sèlman sou yon sèl bagay. Sou vi m, pa gen pèsòn nan mond sa k ka konprann mwen. Pandan 16 an. Pa gen pèsòn, pèsòn e pèsòn. Madanm mwen pa t ka konprann mwen. Jiskaske lè m pral fè yon ti dòmi, fò m al mete sa kanpe devan pòt la. Mete l kanpe devan pòt la. Fò m pran yon lòt pou m mete an trantyèm degre, kwaze. Fò m pran yon lòt epe dè tanpliye kwaze avèk yon pwanya pou m mete zòrye a sou li pou m wè si m a fè twazèdtan dòmi. Ou te nan yon lit pèpetyèl. Ou te nan yon konba vre. Sa vle di ke pou pa nan batay, fò pa dòmi. Wi. E si lè sa, si m ap pale avè nou la jiska demen, mechan an pa pral dòmi tou. Paske li pa konnen ki atak ki ka fèt kont li. Si nou rete la pandan tout tan sa, nou fè 2 jou konsa, li menm l ap fè 2 jou tou, li pa pral dòmi. Len ap veye lòt. Len ap veye lòt. Ok. Bon. Men. Ou pa di Bondye mèsi. Sa li menm, lè w moute kwa, yo met kwa kouche, gen tou ladann pou yo mete kisa k ap boule? Balèn. Balèn. Degre ki sèvi avèk kwa dan la franmasonri se 18tyèm lan. Sa m di w pastè yo renmen an. Alò, pa fache non, pastè. Non, go ahead. M pa mason mwen menm. La se lè moun nan fè w enjistis epi ou mete l anba siplis lakwa. Fè l pote kwa pa l. Ou ka fè l pote kwa pa l li menm. Ou ka limen yon balèn nan tèt kwa, youn anba, youn nan chak bra yo. Sa vle di kat balèn. Kat balèn. Kat balèn nan, youn pou fòs ki responsab è, ki anwo. Sa w sot di nou talè a la. Youn pou fòs ki responsab dlo, youn pou responsab tè, youn pou dife. Paske pa gen moun ki ka viv san bagay sa yo. Epi, senkyèm nan nan mitan pou moun nan. Otan de fwa ke balèn sa yo ap limen, epi y ap kòmanse desann, desann, moun nan kòmanse gon yon ti pwoblèm respirasyon. Sa se pwoblèm è. Pou pa ka pran souf. Wi, paske se yon balèn jòn k ap anlè a. Tankou kowona. Tankou kowona. E la, lè w ale anba, pou dlo, ki se yon ble, moun nan kòmanse dezidrate. L ap vin piti, l ap bay dlo sou kò l. L ap bay dlo. Li tankou yon lanp yo limen dèyè li. Limen dèyè. Li santi l cho, chalè pou li. L ap plis santi l cho lè balèn wouj la kòmanse travay, ki se dife. La, twazyèm nan k ap vè, k ap pou tè, kò li ap kòmanse pa ka kenbe. Pa ka kanpe. Pa ka kanpe. E katriyèm nan, se dife. E se lè sa a. L ap santi l ap boule chalè. Boule chalè. Chalè sou li. Chalè dife. Mezanmi, kite m di kretyen yo sa. Pou kretyen ki konvèti, k ap achte chenn, k ap mete kwa sou li. Depi w wè yon ti kwa, kretyen an pran l, li wè la nòmal. Gen pastè k p ap di kretyen anyen, se ti bijou nòmal. Menm pastè tou mete l. Sa e pa Jezikri Seyè m nan. Nan vodou se Legba. Wòl Legba nan vodou se yon medyatè. Se li k pou ba w pasaj pou antre, pou kontakte lòt espri. E sa k fè w konn tande y ap chante, Papa Legba ouvri baryè a. Men mwen menm avè w nou pa nan Legba. Lè Bondye nou di nou pa renmen bijou a, ou gen dwa inosamman ou pran yon chèn ou achte ou mete yon ti bagay ladan l, epi se pwòp tèt ou w ap twouble, ou atire espri yo vin sou ou pou toumante w. E sa k fè lè w pa mete bijou kòm kretyen, li pi bon pou ou pase bijou w ap achte yo. Yo pa fè yo konsa. Imaj yo mete yo. M pral pli lwen avè w. Menm bag w ap achte pou marye, e pa tout pyè pou mete pou bay li. Gen pyè blanch, gen pyè wouj, gen vè. Ou menm ou pa konnen, w ap gade ki pyè ki pi bon, gen ki nwa, ou pran yo. Non. W ap antrave tèt ou. E sa k fè anpil maryaj pa ka kenbe. Ou konprann sa? Sa vle di ke sa, se pa Seyè m Jezi m nan. Si Jezi m nan te sou kwa, l pa ta ka delivre m e delivre frè Anéus. Ebyen, ti tonton sa, nou pral boule w o non de Jezi. Ti tonton sa gen de ladan li. Gen sa ki gen pye kwaze konsa, e gen sa ki pa gen pye kwaze. Ah, ok. Tankou sa gen pye kwaze. Gen pye kwaze. La, l vle di yon lòt bagay. Si gen de degre ou ye nan franmasonri, yo p ap kite w mete. Si kenenpòt frè wè ou mete sa ki gen pye kwaze a, l ap di w pa mete l. Paske l vle di yon lòt bagay. Kòm bijou. Wi, kòm bijou. Ok. Ok. Bon. Mezanmi, bagay ki gen la, lè a gentan rive. Jack Efra di pou n fè overtime. Ou dakò overtime? De grenn moun ki di amèn. Pè yo pè konsa wi. Nou pè? Bon, sanble sa yo, nou p ap gentan. Wi, nou p ap gentan. Nou p ap gentan wè sa yo. Ou wè yo? Sa vle di ke sa e Zili Dantò. Sa se, e sa? Sa se Èzili kraze o non de Jezi. Espri koulèv la. Danbala, m panse. Danbala, espri koulèv la. Sa, non, non. Sa se Sen Jak Majè, non? Non, se pa sa, pa Sen Jak. Sen Patrik. Sa se Sen Patrik, epi l gen koulèv anba pla pye l, tout bagay. Bon, nou p ap gentan wè sa yo. Bon, m wè nou ase, gen anpil la. nou pa ka di misye pa t mason vre. Pa vre? Gen anpil la, kot balèn nan? Gon balèn la, ou t ap montre m yè swa. Gon balèn la, wi, mesye, chache l pou mwen. La, m ta sipoze. Wè, gen tout bagay, wè. Alò, gen yon plak. Gen dokiman, wi, la. Gen toujou? Ah bon, n ap voye yo jete. Gen yon plak ki ta sipoze genyen. Gen, donk, m ta renmen balèn nan, paske li gon balèn, li t ap montre m yè swa, balèn sa, li fèt tankou tèt mò. M ta renmen. Yon balèn blanch. Kite n pale de sa. Kite n pale de bòl. Ok. All right. Men, men pa li menm, pa li menm. Balèn nan, gwo bout balèn, epi l gon tèt mò. Ok. E sa. Ou wè sa? Sa yon plat. Bon. W ap pale nou de sa. Ou wè l byen? Ou wè foto l? Bagay ki gen la, fò n ta fè nenpòt 3 seyans la pou nou ap gade. Bon, ban n esplikasyon sou sa, non? Ann fè silans, pou n ka tande. Tèt mò li ye. Gade nan sa pran sou maren. Wi, ok, li sanble l pa la. Li pa la. Sa se liv ki nan sa avèk imaj. Tout pral boule o non de Jezi. Frè Anéus, Bondye ba l libète, ou wè l ka kanpe kounya pou l di w bagay yo pa ka fè l anyen ankò. Amen. E sa k fè m ap mande w sèvi Bondye fidèl. Pa woule de bò, frè e sè, pa woule de bò. Oh, e pa li menm, e pa li menm, e pa li menm. Li pi piti ke sa, men prèske konsa, Jacques Fwa. Vin a sa, m montre w tou. E pa li menm, m pa konnen, e pa mwen menm w ap mande. E frè Adeis m mande. A, yon gwo balèn toujou. Bon. Alò. Mete, mete, Jacques Fwa. Yè swa bagay la te yon ti balèn kout konsa, epi se yon tèt mò li ye. A balèn yo fè l. Ok, ou mèt bay esplikasyon nan sa. Gen, alò sa yo ka sèvi avè l divès manyè. Yo ka fè sa m te di talè a, avèk kat etwal, kat balèn epi youn nan mitan. Pou pèsekite yon moun? Wi. Bon, m ta di, pa fòseman pèsekite. Ou ka, yon moun gen dwa, ou sibi yon enjistis de yon moun. Pou ou ka vanje, pou fè vanjans. Wi. Ou ka fè moun nan responsab sò li. Si l fè w yon bagay. Si l fè w yon bagay. La ankò tou, yon moun gen dwa, pa fòseman fè w tò, paske nan maji li pa, se plis kiyès moun ki gen plis fòs. Anpil fwa, li pa yon kesyon de kiyès ki gen rezon oubyen non. Sa gen plis fòs. Sinon, mwen m pa t ap viktim. Si maji pa t yon kesyon de kiyès ki gen plis fòs, mwen m pa t ap viktim. Paske m pa fè nonm nan anyen. Frè ki vle detwi m nan pa t fè l anyen non. Tou senpleman, m vin dekouvri nich li paske se mwen ki di sa a gon bagay la. Kidonk, yo ka sèvi avèk sa tèt anba. Menm jan ou wè yo fè maji, yo resite som, yo pran nan dènye vèsè monte a. Ase, nou gon pastè ki di nou konsa, si yon moun fè l yon bagay, li ka vanje l E m mande l kòman pou l manje l. E a pastè Mak te la, wi. Li di l ap li sòm nan de ba an wo. Sa vle di pastè sa mason? Sa pa sifi pou m di l se mason. Li gen dwa gen enstriksyon majik. Li gen dwa enfòme, yon moun ki senpleman enfòme. L ap sèvi a de men. Wi. Vwala. Tèt chaje. Mesye, nou pa wè l toujou? Li pa t nan bagay sa yo, non. Isi sa, w ap wè l gen de lèt, le TK, ki vle di Tanpliye Kadosh. Lè w ale nan loj sa yo oubyen nan teni sa yo, yo fè ou bwè nan fen teni an. Men ou bwè diven, men diven ou bwè l nan yon tèt mò. Lè ou fin bwè diven nan tèt mò a, sakrifye l, tout moun pase bwè, eksetera. Yo lave tèt mò a nan yon lwil ki prepare. Epi tout moun pran enpe ladan l, tankou sa, se yon teni Tanpliye Kadosh mwen t ale, epi mwen vini avè li sot nan teni an. Se yon lwil, yo melanje l avèk lwil, lwil de woz, lwil akasya, mil flè, eksetera, avèk lòt engredyan yo ajoute ladan l, epi yo wile tèt mò a ladan li, lave l, eksetera, epi answit, sa vle di pou yo pli lafòs, paske tèt mò a gen yon espri ladan l. E se pa kenpòt espri, se lespri dè Tanpliye, ki se espri ki fò. Epi, sa a soti ladan l. Te gen yon pafen ki te la, kòm bay yon ti jan boutèy, rèv dò a. Poukisa yo sèvi avè l? Paske m kwè gen anpil Ayisyen ki renmen sèvi ak rèv dò. Yo sèvi avèk pou de divès manyè. Men d'une manière générale, yo sèvi avè li jou madi. Gen moun ki sèvi avè l pou dantò, jou madi, jou samdi. O nivo masonri, paske dantò pran lòt figi o nivo masonri. Pou vodou, dantò yo sèvi avè l o nivo vodou. Men o nivo 30e degré de la franc-maçonnerie, ou ka sèvi avèk menm dantò a pou fè aksyon. Bon egzanp. Ou ka pran yon pwanya ki ka kanpe, menm jan m te mete sa kanpe a. Ou bat batri 30e degré sou li, ou rele dantò, pwanya, ou vide Florida oubyen rèv dò a sou li, ou ba l dife epi ou voye dantò al pike moun nan. So, si yon moun gen rèv dò lakay li, èske sa vle di li nan pratik majik oubyen petèt se yon inyorans? Li gen dwa se inyorans, men li pa ta bon pou yon kretyen genyen l. Se inyorans. Dakò. Ou te bay kèk, ou te di lè yon frè mason genyen an detrès, paske gen yon pastè ki te pase la, li te ban nou youn, li te ban nou siy detrès yon mason, oubyen kijan yo kapab salye youn lòt. Ou te ban nou plizyè siy, petèt m ap retire, m ap avanse flè yo, pou byeneme yo kapab wè tou piti nan sa w t ap montre nou yo, nan 3 degre yo. Wi, genyen. Jeneralman, lè franmason se rekonès, youn konnen youn konnen youn lòt. Yo gen yon ansanm de siy ke ou menm ki gen dwa la w ap gade ki nenpòt sa m fè la, yon mason ka wè. Men pou ou menm, ou pa wè sa anyen. Vwala. Epi, si ou an detrès kote kèlkonk, paske m chonje, mwen menm prensipalman, m ta prale, m te sot lekòl, m te sot lekòl, lekòl de dwa de Gonayiv, epi Pandan m soti Gonayiv, sot lekòl, m ap rantre Petite Rivière de l'Artibonite. Lè m rive Kafoupèy, pou moun Latibonit ki la, ki konnen Kafoupèy, m pa ka jwenn machin pou m antre Petite Rivière de l'Artibonite. So, m kanpe nan kafou a. Antanke mason, si m mete m an siy de detrès, ki nenpòt mason ki pase ap kanpe, ap mande m sa m gen. Paske jan m kanpe a, ap di se yon moun, se yon mason, men ki gen pwoblèm. Pa egzanp, si m kanpe konsa. Ann pran devan la kòman w ti jan m avanse l pou kamera. Mason gen 3 fason l fè pye l. Li fè pye l an ekè, li kanpe an ekè, li fè yon ang 90 degre. Li ka kanpe an to, ki se yon T tèt anba, e li ka kanpe nan degre 45. Kanpe konsa. Si mason an kanpe konsa, ki nenpòt moun ki kanpe, ki pase wè l, li wè se yon mèt mason k kanpe. Sa vle di, Kon, jan w wè m fè pye m nan. Sa se mèt mason an. Yon mèt mason kanpe. E sa k kanpe an ekè? Sa konsa an ekè, se yon apranti mason k kanpe konsa. Yon apranti. E sa ki kanpe an to a, se yon konpayon mason. So, si l kanpe an to, se yon konpayon mason. Si mèt mason an kanpe konsa, li fè konsa, sa vle di se yon mason an detrès. Ke nenpòt mason. Sonje, pastè Ronald Pasteur te montre nou siy sa dènye fwa l te la avèk nou. Si l kanpe konsa, sa vle di kenpòt mason. So, lè m kanpe mwen menm nan kafou, Kafou Pèy, lè m kanpe konsa, se yon mason ki k ap panse pral Gonayiv, epi ki pantan ki wè m kanpe konsa. Epi l di m, frè, sa w genyen? M di li, wè, m soti Gonayiv, m sot lekòl, m t ap antre Ti Rivyè, m pa gen machin ki pou pèmèt mwen, m vle retounen. Epi l ban m woulib, l al mete m lakay mwen. M ap mande si kretyen ta fè sa pou yon frè ou sè kretyen yo ki an detrès. Sa vle di, li te nan kous li, li te nan wout li, epi li menm li rete, li dakò l ba w woulib. Epi jodi a gen kèk kretyen ki wè frè yo, sè yo, ki bezwen woulib aprè legliz, yo di, m pa, se West Palm Beach m rete, m pa ka mennen w Boynton. Sa vle di gen yon solidarite nan mitan nou, en. Wi, gen yon sètèn solidarite. Alò ou konnen mason li tèlman, ou jwenn tout kalite moun ladan l. Genyen bon moun, chaje a malfèktè tou. Menm jan m viktim de yon lòt ki ta sipoze ban m sipò li, epi se li ki vle detwi m. Bon, gon. Bon, sa m t ap chache yè swa, m pa wè l, m voye Dyak Antwàn al dèyè li. Kote ti sèkèy la? Kote ti sèkèy la tou? Wi, gon ti sèkèy. Te gon ti sèkèy avèk yon balèn. Li moutre nou yè swa, nou kite l lòt bò a. Kounye a nou voye Dyak Antwàn al dèyè yo. Sanble moun k al pran yo kite rès bagay yo lòt bò a. Nou vle al boule tout o non de Jezi. N ap fè w wè ti sèkèy la. Kot ti sèkèy ou? Konbyen moun ki te nan chanpwèl la? Jezi sove. Yo pa montre. On sèl moun mwen wè wi, pa gen ankò? On sèl moun ki dakò. E moun sa konvèti tout bon, li dakò. Pa gen ankò? Pa bezwen wont. Si w delivre, pa kache non. Pa bezwen kache. Bondye fè w gras. Pa gen moun anlè a menm ki te nan chanpwèl? Ok. Te gen yon lòt, malgre ti tabliye a pa la, li konn, ou di yo konn mete nan do l epi yo kenbe l nan dan yo, nan bouch li. Dan nou. Li bon pou konn sa yo, pou konn ki pwisans ke w genyen. Lè w nan legliz, ou wè pwoblèm ap vin sou ou, se pa kouri pou kouri voye fè wè pou ou, ni voye al travay pou ou. Se lavi w bezwen chanje dabò. Èske w konprann sa? Pwisans levanjil la, li pi fò pase pwisans dyab la. Nou di w sa deja, frè m, sè m, e n ap redi w sa. Satan ka pran tèt ou. Li fè w plis renmen lajan ke Bondye. Li fè w plis renmen plezi ke Bondye. Li fè w enfidèl pou w pa fidèl avèk Bondye. Poutèt pou l ka mare w. Si w fidèl a Bondye, Satan pa ka mare w. Sa se 1. E sa k fè ke gen moun lè y ap dirije sèvis, konn ap di, oh, sèvis la mare nan men m. Kòman sèvis la fè mare nan men w? Si w fidèl a Bondye, dè ke w pran sèvis la, onksyon, sa mason yo rele fluid la, kòmanse ap degaje nan sal la. W ap wè tout moun ki te anba pwisans demonyak, w ap wè yo kòmanse santi yo pa menm jan. Ou pa wè lè ou kote yon moun k ap priye, yon bon sèvant oubyen sèvitè Bondye, menm si w santi w pa ka lapriyè, akoz li menm k ap lapriyè epi w kòmanse santi w ap gon yon lòt bagay. Alò, Bondye pèmèt frè Anéus delivre de la puissance du ténèbre pou ede w ou menm tou. Paske si l gen tout konesans sa yo, rive gwo grad sa yo, venerab, pou l kouri Vin nan pye Jezi. Vin jwenn Jezi. Vin jwenn alelouya yo. Amen. Vin jwenn glwa a Dye yo. Beni swa Letènèl yo. Vin jwenn beni swa Letènèl. Glwa a Jezi. Poukisa ou menm w ap fè dyab manje lajan w? Ou egare. Èske w konprann sa? Mwen menm e pa konsa m ta kanpe pou m di Lisifè pa ka pran nanm pastè Wendel. Si m pa t konn nan kiyès mwen kwè. Èske w konprann sa? Ebyen, m ap mande w aswè a, please. Men sa Bondye bezwen. Li bezwen yon repantans sensè. Zèv ou te konn fè, pa fè l ankò. Depi w ap viv fidèl, ou konn sa fidèl ye avèk Bondye, yo pa ka touye w avan lè w. Paske moun ke w ap sèvi a, il est le tout puissant. Dezyèm bagay ankò, Bondye tire nou nan balèn. Nou pa bezwen epe. Pawòl ki nan bouch nou an sèlman. Sèvi kòm sa. Li sèvi nou kòm epe. Épée de l'esprit, c'est la parole de Dieu. Èske w konprann sa? Sa vle di ke ou menm ki nan Kris la, ou mèt ret kè poze. Yo pa ka dejwe w, yo pa ka touye w, yo pa ka fè w anyen. Men yo ka pwovoke w. Èske w konprann sa? Yo kapab agase w pou fè ou menm, si w t ap mache dwat, pou w fè yon ti kwochi. Ou pa nan limen balèn, e m ap ankouraje tout kretyen pa limen balèn. Menm balèn santi bon, pa limen. Nou pa nan bagay konsa. Lè l t ap sèvi Satan, li te ka limen balèn, paske Satan pa limyè. Men Labib di mwen menm avèk ou, nou se lumière du monde. Nou pa nan balèn. Menm lè w pral marye, pa kite ankenn moun vin dekore a balèn. Èske w tande sa? Frè Anéus, mwen di Bondye mèsi pou ou. Mèsi. Bondye ba w kouraj pou kanpe la, pou ede nou. Sa vle di ke mwen menm, lè m ap preche, m ap konnen plis bagay pou m di, lè mason ap tande m, y ap wè se pa yon moun ki pa konnen sa l ap di a la. E konsa tou, Bondye pral itilize w pou preche lòt mason yo, pou preche lòt moun yo levanjil, pou yo wè se pa yon moun konsa k ap pale a, li gen konesans sa l ap di a. E kounye a w pral wè ke yo menm, pou te di yo, m te venerab, mwen te mason, m te rive nan 33èm, ebyen m te gen yon lòt venerab ki te vle touye m. Se Jezi m te kouri vin jwenn ki sove m, ki delivre m. Ou pa tande l di la, l pa t ka dòmi, se kouri l kouri l vin la, mwen a di a ke fwa priye pou li depi lè a l gen somèy. Ou konprann sa? Ebyen mwen menm avèk ou, ann rete atache a Bondye. Pa fè kretyen pak time. Maji yo pa nan pak time avè w non. Fè kretyen full time. Ou konprann sa m ap di w la? Full time. Ke Bondye m kapab beni w. Gon dènye mo w ap di? Talè a pastè, m ap pale avèk youn nan moun ki te konn ale nan loj ke m ap dirije. Se yon pitit ayisyen men ki pa pale kreyòl. Men lè misye rankontre m, pa amou l gen pou maji, misye pale kreyòl pa fòs. Yo gon bagay nan loj ke nou rele mazanza. Mazanza, se tout yon seri de resèt pou dis, pou dat, pou sesi, pou se lòt bò. Ke tout mason konnen sa yo rele mazanza. Lè m rankontre avèk misye, pandan yon sèten sa tèlman bezwen konnen bagay, se kòmsi lakay mwen li ta dòmi. Epi finalman, misye pale kreyòl, ret yon ti moman. Talè a, m ap pale, li voye yon mesaj ban mwen, epi avan m met rad sou mwen, m ap tande mesaj misye, epi misye di, Venerab, ou si w ale legliz vre? Li pale kreyòl la yon ti jan funny. M di, wi, m ale legliz. Misye di, m ta bezwen la lè w ap bay premye sèman w legliz. M di misye, kenenpòt lè m ap envite w. E m ap envite anpil lòt frè mason ki te nan Palm Beach County. Paske youn nan bagay ki te kreye m pwoblèm, 7 novanm, ki se dat nesans mwen, m vin la a. Pastè mete, vle mete ajenou pou m pran Jezi Kris. Nan lòbi a. Nan lòbi a. Pastè Mak te la. Epi sa k ap pase nan tèt mwen? Vénérable maître, très sage Atersata, sa e tit, très éminent commandeur, maître Z, éminent commandeur. Kisa yo pral di? Kisa frè m yo pral di? Kòman sosyete a, kòman yo pral wè m? Kòman lemonn masonik pral wè m? Epi, finalman, apre kenenpòt 2 zèdtan, nou fè pale, m ale. M fè yon lòt jou ankò. M al fè yon ve. M pran tabliye venerab mwen. M kwoke l nan yon pòt kote m rete a. Epi m di, si m pa ka jwenn repo avèk frè mason sa, venerab sa, ki vle detwi m, ki detwi frè m nan lòj, ki dejwe anpil lòt frè mason ki t ap. E lè l fin wè li ka nan pwoblèm avèk tèt mò a, li fè yon kòmandri avè l ki rele Sen Silpis, kòmandri Sen Silpis, sou Google. Paske l te pè si FBI vin lakay li, y ap mande l kot rès la. Epi nou fè 16 an ap goumen. E 9 novanm, ki se 2 jou apre fèt mwen, m ap kouri sot Boca Raton. Gen yon ide k ap di, lavi fini pou ou, poukisa w pa lage tèt ou anba? Anba yon machin? Poukisa sa lavi, poukisa w pa tchwe tèt ou? Malgre tout degre sa. Yon bagay k ap di m tchwe tèt ou. Yon bagay k ap di l tiye tèt li. Sa espri de suicide. Yes, yon espri de suicide. Paske dyab la wè l pral pèdi l. Yes. Kounye a dyab la ap di pou l touye tèt li. Di, lavi pa vo anyen, gade tout sa w ye, eksetera. Epi, m reziste. M rele Jack Efra, m di, rele pastè a pou mwen. M di, rele, m rele Jack Efra, m di, rele pastè a pou mwen. M di, m ap remèt nan kolòn B a, kolòn apranti mason an, flè blanch la. M di, m ap remèt flè jòn nan nan kolòn J konpayon mason an. E nan chanm milye a, m ap remèt lakasya. M ap depoze mayè a antanke venerab. M ap depoze epe a antanke trè saj Atèsata. M ap depoze pwanya la antanke trè eminan kòmandè. M ap depoze le sceptre antanke mèt Z. M ap depoze yo. E m ap depoze epe antanke eminan kòmandè Tanpliye Kadòch. Si masonri, an depi de tout sa yo, an depi de tout mo, de tout bagay m konnen, sa yo pa retire m nan detrès, nan touman, nan peripesi, nan kalamite, nan amètim ke m ye. Pase m rive la, nan Maleloukwa, Malelouka avèk avèk militè rituel. M pa ka rive lakay mwen, non. Fè ki nenpòt 2 zèdtan pèdi nou yon sèl kote, wi. Epi kay mwen tou pre a. Si w wè m gon defòmasyon nan je m, pandan 16 an sa a, se li k ap pèse, k ap pike tèt mò a, wi. Epi je m konsa, wi. L ap pike tèt mò a, l ap sou non 1, epi si m fè konsa, san vif ap tonbe. Nan dan m. E youn nan pi gwo doulè ke m konnen nan vi m, m pa konnen si li pran yon hacksaw.